Hello, hello, hello guys. Timoun yo di konsa, granmoun pa konn al lekòl. Est verdad? Yo di m granmoun pa konn al lekòl. Mwen menm mwen di se pa vre, se pa sa timoun. Fòk nou al lekòl. Lè m t ap fè twazyèm segondè nan peyi m, m te gen yon pwofesè ki te di m konsa, Oh! Toutotan ou gen konesans, w ap toujou bat pou gen plis konesans. Se moun, bon, m pa ka di moun sòt, pa gen moun sòt vre, timoun. Se moun ki yon ti jan, konesans yo yon ti jan ba, lè yo di w, oh, granmoun ou ye, sa w pèdi nan lekòl, kite lekòl pou timoun, manti timoun. Ok? Toutotan nou ka aprann, se aprann, met konesans nan tèt ou. Gen lè, menm lè m ta gen 100 tan laj timoun, depi m jwenn pou m aprann, m ap aprann. Menm lè m ta gen 100 tan daj, depi m jwenn pou m aprann, m ap aprann. Ok timoun, m retounen lekòl. M retounen lekòl timoun, m renmen lekòl. M renmen etidye timoun. M se yon moun ki fè, m te fè 10 an nan yon peyi, m fè 7 an. 7 an ap etidye. M fè 10 an, m fè 7 an ap etidye nan peyi a. M vini nan yon lòt peyi ankò, m retounen lekòl. M renmen lekòl timoun. Fòk nou al lekòl, enterese aprann yon bagay, enterese mete yon bagay nan tèt nou. Paske, wè, n ap mouri, n ap kite kay. N ap mouri, n ap kite tout byen. Men konesans lan, nou prale avè l. Yo ka touye kò nou, yo p ap ka touye nanm nou, yo p ap ka touye konesans nou. Ok? Se sèlman sa n ap mouri. Se mete konesans nan tèt nou, timoun. Mete konesans nan tèt nou. Toutotan nou ka aprann, se aprann. Se aprann, timoun. Fòk nou aprann. Èske n konprann, timoun? Fòk nou aprann. Se aprann li ye. Tande, pitit mwen yo. Mwen renmen nou anpil. Timoun, zanmi TikTok mwen yo, zanmi YouTube mwen yo, zanmi Instagram mwen yo. Kisa m di nou? Toutotan nou ka aprann, aprann. Nou te mèt te gen 40 an, nou te mèt te gen 50 an, nou te mèt te gen 60 an, menm 100 an, nou ka aprann. Tande? Pa janm dekouraje aprann. Toutotan nou ka aprann, se aprann, timoun. Depi nou gen lisidite nou nan nou, depi nou gen bon sans nou, se aprann. Ale lekòl. Lekòl, se menm jan ak travay. Menm jan travay se chimen pou lavi miyò, lekòl se chimen pou lavi miyò, timoun. Fòk nou aprann yon bagay. Fòk nou al lekòl. Tande timoun mwen yo. Zanmi m yo, se sa m pase di nou. Byenke grann mwen mouri, jodi a se premye jou klas mwen. Byenke grann mwen mouri, m pa menm ka ale nan peyi m menm. M pa menm ka ale nan peyi m, men sa byen fè m mal. M pa ka al wè grann mwen kote l ap antere a. Tèlman peyi m an dezòd. Mwen vrèman gen yon dezolasyon. Men se premye jou klas mwen, mwen vini nan klas. Timoun, aprann, ale lekòl. Pa janm di nou twò granmoun pou n al lekòl, tande. Pa janm di nou twò granmoun pou n al lekòl. Se aprann, aprann, ale lekòl. Mete konesans nan tèt nou, jèn gason, jèn fi. Mete konesans nan tèt nou, l ap bon pou nou, you know. L ap bon pou nou, mete konesans nan tèt nou, l ap bon pou nou. Je vous aime énormément.